Ayiti kontinye ap fè wout li nan Lig dè Nasyon an. Premye match li te fè fas a Bèmid, li te fini 0-0. Dezyèm match li fas a Montsera, ki se yon ekip ki klase 178èm nan klasman fifa. Ayiti te arive sove yon viktwa 3 a 2. Yon match ke Mondy Prunier, nou pral pale de jwè sa, ki te fè yon gòl. Steven Saba te fè yon gòl e Carnegie Antoine te fè yon gòl e sa ki te fè match la fini 3 a 2. Mondy Prunier se yon jwè k ap jwe an Frans nan chanpyona nasyonal 2 ki se katriyèm divizyon e foutbòl an Frans. E n ap tou fè w konnen chanpyona nasyonal 2 se nivo foutbòl amatè an Frans, se pa foutbòl pwofesyonèl. E lè w ap pale de foutbòl pwofesyonèl an Frans, ou wè Lig 1, ou wè Lig 2. E si nou kòmanse nan Lig 1, Lig 1 se premyè divizyon an Frans. Nou gen Ayisyen ane pwochèn ki pwal jwe nan premyè divizyon an Frans lan avèk ekip li ki se AG Auxerre. N ap tou bat yon bravo pou jwè sa ki se Carlens Arcus, lateral dwat ekip seleksyon nasyonal la. E aprè sa nou gen Lig 2 ki se dezyèm divizyon foutbòl pwofesyonèl an Frans. Aprè sa, pa gen foutbòl pwofesyonèl, sa k pi ba yo se foutbòl amatè. Nou gen chanpyona nasyonal, ki se twazyèm divizyon e nivo amatè lan an Frans. E nou gen chanpyona nasyonal 2, se la ke Mondy Prunier ye, ki se nivo amatè, katriyèm divizyon foutbòl an Frans. E Mondy Prunier pou 20 match li jwe nan lig la ane sa, nan chanpyona sa, li fè 20, li fè 9 gòl, eskize m, li fè 9 gòl e Mondy Prunier k ap evolye nan yon ekip ki rele FC Rouen. Aprè sa, ou gen Steven Saba k ap jwe nan Violette an Ayiti ki sot chanpyon nan Caribbean Flow Cup, nan Caribbean Flow Cup. E nou pa ka di si Steven Saba nan premyè divizyon, nan kèlkeswa li ye pou foutbòl pwofesyonèl ou amatè, paske foutbòl chanpyona an Ayiti inegzistan, pa gen chanpyona an Ayiti, pa gen anyen an Ayiti, se jis ke klèb li sot chanpyon nan Karayib la, nan konpetisyon ki te fèt nan Karayib la. Aprè sa, Carnegie Antoine li menm, Carnegie Antoine ap jwe o Pòtigal ane pwochèn, menm jan avèk Carlens Arcus, se yonn nan 2 ayisyen ki pral jwe premyè divizyon nan yon chanpyona ki se yon gwo chanpyona an Ewop. E lè w ap pale de chanpyona majè, lè w pa di 5 chanpyona, men w ka di 5, men w ka di chanpyona majè toukou, Pòtigal se yonn ladan yo, Pòtigal, La Oland avèk tout rès nou konnen yo. So, nou swete jwè sa yon bòn chans nan pi wo nivo foutbòl an Ewop. E nou te pote enfòmasyon sa pou ou. Pa bliye ou ka download JNM Live sou telefòn ou pou gade tout match an dirèk san kè sote, san peye yon goud. E n ap di w mèsi. A la pwochèn.